Efektivman, zonbi prezidan Jovenel Moïse nan lari. Oh oh. M pa di nou m sot an pwovens. Kòman nan lari, nan lari ap mache pou kont li oubyen? Nan lari. Kòman Martine fè kite yon bagay konsa pase? Non, bon, se Martine menm ki jere ba yo. Ok? Le président Jovenel Moïse a parlé, li pale a plizyè moun. Zonbi an pale. Li pase vizite plizyè moun deja. Ba di mesaj. Gade mon frè. Al di. Prezidan Jovenel Moïse pale a 2 moun Gonayiv. E m ap ba nou 2 non. Prezidan Jovenel Moïse pale a Jean Wesner Amizial, ansyen delege depatmantal. E pa nèg ki t ap vèk koulèv avèk li yo te leve pou nan CPA non, e pa li non? Non, e pa li menm. Ap pale delege a. Sa se aktyèl delege a. Non, sa. W ap pale de Enock Genelus. Se aktyèl delege a, se li ki te gen koulèv nan men l. Ah, e aktyèl delege misye ye? Wi, aktyèl delege li ye. Sa w di m la a? Men Jean Wesner Amiziel se ansyen delege. Ok, ok. Ancien maire de la ville de Gonaïves. Le président Jovenel Moïse a parlé également à Boudjou, nan Gonayiv. A nèg pale. Sa w di m la a? Ah. Madam, mesye, wè m ba nou de non. E maten m ka di nou ke sa nou te wè k te fèt nan Madeline nan, tout bagay te gentan fin fèt deja. Wi. Mesye te gentan antere lontan. Ya. Wi. E se lè sa, e se pandan wikenn nan m vin konprann le comportement de Martine Moïse et de timoun yo. Wi. Paske antèman te fèt deja yon kote. Antèman te fèt deja, ya. Yon kote. Gen granmoun Gen nèg k ap chache kouche fou, wi. Kote prezidan antere. Bon, bon, ba m konnen. Wi. Jisteman, gen moun k ap chache kote prezidan antere. Ki bò prezidan antere. Paske, madam, mesye, mistikman, gen de nèg k ap chèche Jovenel Moïse la jodi a. Martine Moïse, gwo fanm sou latè. Mwen di nou, nou sot an pwovens. Ok? Se kounye a m konprann ti souri madam Martine Moïse la. Ben, m souri, grendan. Grendan madam Martine Moïse la, madam mesye nan finerè la. Konpòteman l. Paske antèman te fèt deja. E yo pa antere prezidan tankou nenpòt ki moun. Li ka antere fas anba oubyen tou kanpe oubyen pa dèyè. Ay, ay, monchè. Kòman kouche sou do, de pye, ap gade sou tè la, sa pa konsa. Non, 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 monchè. Non. Non, non, non. Si w gon bagay kòmsi ou pral fè mò al chèche. Gen de moun, gen de moun, madam, mesye, k ap tande Maten Deba maten an, ki se granmoun, ki konnen ke yo antere moun tou kanpe. Ah wi. Vètikalman. Wi, vètikalman, se le mo. Tou kanpe. Mentnan, olye ke yo fè orizontal la, yo kouche, epi yo fè tou a, epi yo antre sèkèy la, moun antere tou kanpe. Gen moun ki konn sa nan peyi a. Gen de moun tou ki konnen, gen de mò, yo mete fas anba. Avèk yon balèn nan men. Ap chache yon bagay. Ap chache yon bagay, mon frè. Isi, Maten Deba. Wè m ba nou de non. A de moun sa yo prezidan pale a. Alò, zonbi prezidan pale a. Gen youn li di yo a. Kounya gen batay. E kounya gen batay. Gen youn ladan yo li di yo a e kounya gen batay. Epi l di misye, alò m ap tou di nou, e fanmi Jovenel Moïse yo, e prezidan an grangou. Li mande manje a youn nan moun yo, li grangou. Martine Moïse, ou konn sa pou fè. Ok? Prezidan grangou, a youn nan moun li pale yo, donk prezidan grangou. Dayè se manje l t al chèche kay moun sa a. Ok? Oh, mesye nou lage nan visye. Men depi yon mwa, si moun nan gon mwa li pa janm manje, mon frè. Oh, oh. Oh. Sitou nan moman si l te mouri a, si l pa t manje, potko manje. Ah, écoutez, madame, monsieur, il y a une vie après la mort. Il y a une vie après la mort. Tout moun pè lanmò paske nou pa konn sa k genyen aprè lanmò. Si sa pastè yo te di a, men tout moun pa t ap tye tèt yo. Si sa Bib la di a, relijyon nan peyi, nan peyi sou latè. Si sa relijyon nan peyi sou latè di a, atravè Bib la, e sa l te ye, tout moun pa t ap tye tèt yo. E ke bonè a se aprè lamò, donk ke ou pral nan paradi. Enben, si m pral nan paradi, sa m bezwen pase mizè la a sou tè a? M ap annik tye tèt mwen epi m lage m atè? Non, men gen kondisyon, ou pa ka ale nenpòt kòman. Non, men ou t ap rete yon grenn maten epi wè tout moun tye tèt yo nan legliz la. Ok? Mwen menm, ekoute. Kòm Maten Deba se emisyon peyi a. E jodi a, nou te toujou di sa, chak jou ki pase s on lòt peyi ke n ap genyen. Chak jou ki pase s on lòt peyi ke n ap genyen. Prezidan Jovenel Moïse zonbi li, enben li klè, l ap travay e l ap travay rèd la. Pou peyi a. Pou peyi a. Enfòmasyon. Mezanmi. Vous écoutez Matin Débat. Enfòmasyon. M pale a yon moun ki pwòch fanmi prezidan Jovenel Moïse. Men enfòmasyon sa w pou gen yo se avèk fanmi an pou pale. Ok? Moun kay. A moun kay. Moun anndan. Yon moun ki pwòch fanmi an. Èske n konnen se pa jwèt? E pa pou blag Dimitri fou? Dimitri bon fou wi. Yo di misye anfòm. Vous écoutez Matin Débat. Yo di misye anfòm. Rete tann pou wè konbyen moun ki pral fou ankò. Kòman? Gade. Gade. Kòmsi si lajistis pa ka travay, y ap fè yon lòt jistis? Ayayay mon frè, mwen m toujou di sa, gon jistis nan, gon, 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 gon jistis, gon, gon anba, gon tribinal anba pyebwa a. M toujou di w sa wi. Ou pa m pa toujou di nan maten deba gon tribinal. E sa rapid! Oh. M pa toujou di isi a nan maten deba ke gon tribinal anba pyebwa a. Vous écoutez Matin Débat. Gen de kote m ale nan peyi a, madam, mesye. Pifò kote m ale andeyò. Pawòl de touye moun yo touye entèl la, se kòmsi se pa yon pawòl ki tabou. Se pa yon bagay kòmsi Josue, ou di a, yo touye entèl, kòmsi yo touye moun sa a paske li te vòlè yon kochon. Pawòl sa yo, se pawòl w ap jwenn nan bouch nenpòt timoun piti andeyò wi. Se pawòl w ap jwenn nan bouch nenpòt timoun piti andeyò. Yo manje entèl, yo touye entèl. Lè yo te, lè yo fin leve entèl, yo fè l pase vizite lakay li. Se pawòl w ap jwenn nan bouch nenpòt timoun piti nan peyi a. E nan kesyon jan yo konn antere moun nan, yo di m yo konn antere yo toutouni tou. E toutouni an pi frajil. Pi frajil, toutouni an pi frajil. San rad. Wi, san rad. Wi, pi frajil. Konprann byen, madam, mesye. Donk, ann nou retann pou nou wè kijan, paske, w ap wè gen anpil nèg la tou, ke non nan ankèt la oubyen y ap rive sou yo nan kad ankèt la, k ap fè anpil maji tou. A wi. A wi. E sa fè w wè, fanmi Jovenel Moïse, yo antere Jovenel Moïse sekrètman. Paske si gen nèg ki nan ankèt la, yo jwenn kote Jovenel Moïse antere a, yo tou libere, yo tou fini avèk kesyon ankèt sa. Pou moun ki konnen mistikman, madam. Gen moun ki voye moun nan antèman an, kòmsi. Wi, jou a.